Ala bagay ki bèl, aprè yon ti tan lanmou, epi w kouche bò kote moun ou renmen anpil la. Ebyen m pa bezwen di nou kijan m renmen demwazèl sa ki bò kote m nan. Anfen. Men yon sèl bagay m regrèt. Se pa li ki madanm mwen. Men madanm mwen ap rele m kounya. Sa w gen cheri? Kyèt! Sa k pase? Chut! Alo? Mezanmi cheri travay la poko lage toujou? Depi tann dat sa lè a gentan rive m konnen w konn vin pi bonè. Ya m gen dosye map jere la esak fè m poko antre. Men ok bebe. Ok. Cheri. Cheri ou fè m renmen w plis wi, ou toujou ap bay manti. Non se pa manti a non, ou konnen mwen dòmi al avèm m jis pa m jis. Men salte ou pat ka pase sware avèm. Konnen m son mesye marye cheri. Mesye marye, mwen menm ki te mete w la oubyen ou mete tèt ou la? Se paske m renmen w k fè m avè w wi, ok. Alo kòkòt cheri m nan. Oh sista ou konnen m pa gen tan cheri, m pa gen tan. Mezanmi bagay yo bèl lanmou cheri a. Humm jan nou wèl la, rat kay kap manje pay kay. Kòm dabitid, depi l bezwen yon bon konsèy de relasyon nou, se Mia li rele nan telefòn. Mia se pi bon zanmi l, se avè l li rakonte tout ti sekrè nou. Ou kwè li e lòt fanm li ta gen? M pa kwè. M pa kwè. Men talè la m sot rele l la, li di m konsa, se travay. Ou kwè kòkòt, paske nèg sa yo gon mòd, menm lè w tande yo di yo nan travay, yo pa nan travay vre non kòkòt. E vre? Asireman misye gon lòt fanm. Li gon lòt, fò kale je w kòkòt. Non, nou pap vin bay piyay cheri. Oh kòkòt. Men sa m konnen, m konnen nèg pa ka fè w nenpòt bagay. Mwen, genlè m twò dou ansanm avè l. Mwen menm pou nèg, non cheri. Oh, non, non cheri kale je w. Oh. Fanm Jeremi nou ye, non, nou pa ka kite bagay la pase konsa. Depi w wè sa li on lòt fanm, on lòt fanm ki pran tèt li, lè sa pou l pa ko rantre, non cheri se on lòt fanm. Sa w konnen m ap fè w fè m mwen sista? Ebyen, m pral kay manman m. M pral wè manman m. M gen lontan m pa wè manman m pitit, fò m al wè manman m. M pral wè manman m. E sa w konnen m ap ba w, m ap ba w siveye l pou mwen, nenpòt sa w tonbe wa fè m konnen. Oh, ah, ou konnen m pa moun pou sa, ou konnen m ka jere sa byen. Ou konnen m ka jere w kòkòt, e afè pa m ou ye, m ap veye l byen pou ou. Enben ok sis cheri. Ou pa bezwen enkyete w, li nan men m cheri. M ap tèlman veye l tout kote l ye, m ap fè foto, m ap fè videyo voye pou ou. Ou pa, ou mèt ale kè poze cheri. Enben ok baby. Ah bon, li di l pral wè manman l? Lè l al wè manman l, li fè anpil tan deyò. Pafwa l konn menm vin nan demen si Dye ve. Ebyen, kay pou mwen avèk Mia kounya. Nou pral kraze kay la. Talè, epa w di madanm mwen m gen lòt fanm deyò, kiyès fanm deyò a? Sa vle di, nou menm gason, e pa vre ke mwen menm, sa vle. Antouka, m pap kraze tèt mwen fò m ale. Ou pa menm di m, ou pa menm di m byen pase. Sa wè, madanm ou pral soti, ou pral. Pandan Tika al wè manman l, mwen tou vin nan kay la avèk Mia pou m vin pase rès tan an. Sipriz! Woy, sa m fè la? E kounya m resi sonje jodi a fè n dezan maryaj. Se anivèsè maryaj nou n ap fete la. Waww! Li te jis di Mia li pral kay manman l, aprè l te di m li pral kay manman l tou, men m te panse se te tout bon. Men kesyon m vin poze tèt mwen, èske l te sispèk mwen avèk Mia? Kòman fè li di nou de a ke li al kay manman l? Men se kounya m ap raple nou jodi a fè nou dezan depi nou marye. Wè lavi sa? Tout sa w fè, w ap peye l yon jou kanmenm. M santi m wont devan parenn maryaj mwen. Epi devan lòt de zanmi nou ankò. Mia. Tika. Baby. Ey! Pa pale avè m non. Tika m kontan wè manman w Tika. Mezanmi. Wè se rele m parenn non m ale nan. Bon parenn rete la, rete la fòk sa jije la. Tika se veye m t ap veye mari w pou ou. Son djòb ou te ban mwen Tika. Se kounya m ap reyalize ke m te gon bon fanm nan men m. Se mwen menm ki pa t konn enpòtans li. Gade sa ki rive m jounen jodi a. Devan parenn maryaj mwen avèk devan zanmi nou. Mwen gache avni madanm mwen, an menm tan mwen gache avni maryaj mwen. L ap souse tout. tout bòk ou, e la m kanpe m ap gade li, ou pa t wè? Ti Kas. Non, li pa anyen, sa pa anyen, zanmi. Nou prale, nou prale, nou prale. Fiyèl mwen. M sezi. Sèl sa m ka di w, gwo jodi anivèsè maryaj ou. Epi Mariama fè je l chèch. Ou ta fè yon lòt jan. Ou ta fè yon lòt jan, pa Ti Ka, m pa t, Ti Ka, sa w panse a pa sa, Ti Ka. Kite m ale, kite m ale, m pa ka tande. M ale, kite m ale. Balanse w. Se veye m t al veye l pou ou. Ou pa ta lage l konsa, espidòm. Se veye m t al veye l pou ou, Ti Ka. Veye w t ap veye pou mwen la? Ti Ka, se ou pa fè m konfyans ankò, Ti Ka. Cheri, cheri, padone, padone, m pa, m pa. Non, non, silans wi. Mwen mwen silans. Kounye a Myriam w ap fè pòz ou strik, ou bon fanm, ou sesi ou sela. Kounye a sa mare. Ti Ka, Ti Ka, eseye konprann mwen non, e veye m t al veye l pou ou. Kòman veye w ap veye l pou mwen an? Ou pa plis kontan e mwen menm ki ede w avè l, se t on lòt moun. An pou m kontan pwòp zanmi m, pwòp zanmi m, bon zanmi m pou al kouche a mari m? Pou m kontan sa? Ti Ka se on sèvis m t ap rann ou wi. On sèvis w ap rann mwen, m te mande w pou te kouche avè l pou mwen, m ka fè sa yo wi mwen menm. Men ti Ka kisa m manke? Kisa m manke? Cheri, ou konnen m renmen w anpil. Sa m manke pou w ap chache yon lòt deyò? Ok cheri, sa w ap di ankò cheri, sa w ap di ankò? Ou konnen m renmen w. Wi mwen merite l, wi Mia merite l, paske nou fè anpil abi. M panse ke souflèt sa ap grave nan memwa nou pou n pa janm fè w mal ankò. Paske si m te aksepte marye avè w, fò m te aksepte viv avè w tou. M pa t gen dwa fè w sa. Ou menm ki fin gad video a, pa bliye abòne avèk paj la, pataje l, like, kòmante. Mwen menm SPIDOM. Ha, nou wè kiyès ki la? Mwen menm SPIDOM, nèg kepi wouj la. So, m ap envite nou nan yon casting k ap fèt le 7 janvye pou yon mini seri. E staff Spidom nan ap envite nou tout. Egal, pye kout pran devan. Si w bezwen plis enfòmasyon, ekri nou nan nimewo ki anba a. E! A kondisyon, pou moun k ap viv Sendomeng sèlman. Si w bezwen plis enfòmasyon, kote l ap fèt, tout bagay, ekri nou nan nimewo a. N ap tann tout moun. Pye kout pran devan. Mwen menm SPIDOM. Depi m sezi m pale fò.